Jan. Wi, papa. Gason Ti Jan. Wi, papa. Gason Ti Jan. Wi, papa. Men dyab la. Kiyès ki fenk rele misye tonnè? Isi a se kretyen vivan m manje wi. Se kretyen vivan m manje. Si se moun ou vin ban mwen bon moun nan pale, bon moun nan pale, m pa vin rete la. Edji! Edji! Wè depi bagay avan yè sa, m pa gen bèl lè avè w. Depi menm bagay sa, m pa gen bèl lè avè w. Edji, Edji, chita m la. Ay, nou vin kraze. Edji. Bon ti moso tè m gen nan men la. Gade, li rann mwen san souf. Pou m travay ti tè sa. Men m vin la pou m fè l rete. Men m p ap touye l non. Men m ap devye l. Gade ti gason, jodi a nou isi nou pa touye non, isi a se manje n manje. Bon pou di n ap devye l pa gen pwoblèm. Se pou sa wè m vin la papa. Se pou sa wè m fè mèt la rele w la. Se pou sa papa. Pa di yon bagay pou mwen nan sa. Gade ti gason m pral baw boutèy sa gade lè w rive devan lakay li a jete tout epi w pral wè ki pisans mwen gen ou pral wè kisa m pral fè. Nou vin kraze. Edji, ou konnen w se yon ti, yon gran frè m renmen, ke m renmen anpil, pa vre? Mwen m te renmen w tou wi. Men depi w antre nan kòlèt Ti Jan sa, m pa renmen w ankò non. Nedji. Imajine w nèg la fin pran tè m, se nan men m pa rantre. Ti Jan, ou wè m wè Ti Jan wi Nedji. Papa m mouri, ou menm li kite pou mwen, ou tankou yon gran frè wi. Ou pa konn sa. Ou pa konn sa. Kòman m pa konn sa Nedji? Si w te konn sa, ou pa t ka ba l pye sou mwen. Kòman m ba Ti Jan pye sou ou a? Epi tou, m pa vle repete bagay sa non, si w gon bagay ou vle pale avè m, pale avè m. Nedji ban m di w menn. Deja ou konnen menn, m pa ka fè tout tan m bò isi an menn, fòk m ale nan yon fason m ka jere afè lekòl mwen. M konnen w ret ale. Gason Ti Jan! Mwen yon chanbo yo ka rele w la. Sa k gen la bòkò chanbo? Oh! M fin fè yon travay pou ou, ou pa di m anyen, ou ale. Ou pa ban m kòb. Lè m jwenn près travay la, m a vin peye. Enben, apre 3 jou, ou konnen dyab la pa nan rans. Apre 3 jou, m ap tann rezilta nou. Enben, apre 3 jou, m ap pase kote w. Enben, pa gen pwoblèm. Apre 3 jou. Pa gen pwoblèm. 3 jou. M ba w. Gade, wè balèn nan? Depi w rive nan kafou a, annik limen l. Ou tande? Fè l fè twa moso. Annik limen l. Vide twa gout kleren atè sou non l sèlman, epi tout bagay. Bon, e mwen menm k ap manje moun nan zòn nan. Y ap di w sa, e mwen menm ki manje pi fò moun ki nan zòn nan. Ou tande? Ou tande sa m di w la? Enben oke, gason m. Oke. Ok, fòk m ale m ka al jere afè lekòl mwen. Nedji, rann mwen yon sèvis tanpri silteplè men. M pale avèk Ti Jan deja sou zafè bagay tè sa. Yo, m prale m pa ka. Mwen kite w pale avè l, li pale avè l. E tè m beze, e tè m beze. Mesye. Depi lòt jou m pa tande madanm mwen non men sa pa pase konsa. Malgre m vin veye l nan ti wout m konnen l konn pase m pa ka wè l non. Epi m pa santi m alèz non men. Jan sa ye, jan sa ye fò m al dèyè telefòn nan men. Dayè telefòn nan konn ban m kontwòl li. Men kounye a lòt la pase l se telefòn nan. Beze! Nedji, kite tè a nan men mesye a non. Kounye a l di m l ap ranje bagay yo kounye a. Menm pou wè poukisa w oblije kòmsi ap bay tèt ou pwoblèm pou zafè tè sa a toujou Nedji. Rann mwen sèvis Nedji. Yo, m prale men. M pa ta renmen kòmsi vire tounen men pou m kòmsi retounen bò isi an, toujou pou menm bagay sa ankò Nedji. Ok? Yo, m prale paske fòk mwen ale pou m ka jere afè lekòl mwen menm. Silteplè, rann mwen yon sèvis Nedji, m sipriye w. Silteplè gran frè. M anvi tande manzè, san peche pandan m ap pran wout la, m ta rive lakay m ta jwenn li. M pa alèz menm non. Elizabeth. Bonswa madam. Kòman w ye la? Anfòm wi, ou menm? Oh, sa k pase m w ap pale pou kont ou? M ka ede w? Sa k ka ede m madam? Lakay ou m ta prale pou m pot pwoblèm mwen ba w? Ou wè m chita m ap pale pou kont mwen, e paske se mwen sèlman ki ka rezoud li. Bon, sa pral depan de sa ke ou genyen an. Ok, ok madam, ou pap ka ede m. Ok. E avan sa, ou gen Jezi Kris nan lavi w deja? Deja gen pwoblèm, mwen w ap vin. Frè m nan. Pa al nan bagay tè sa ankò avèk Ti Jan. M gentan pale sa avèk Ti Jan, Ti Jan di m l ap jere tout bagay. Ok Nedji. Ou pa wè bannann nan m t ap pale avan yè l koupe l? Ou pa wè l koupe bannann nan, li pa ban m yon grenn. Kiyès ki janm di w li pa pot ba ou ladan l? Oh! Pandan l sot rale manchèt pou mwen avan yè la. Kounye a la li pot ba mwen. M ap jere sa, ok? Deja m ap jere sa. M gentan pale avèk Ti Jan. Demen si Dye ve anvan m ale ankò m ap pase lakay Ti Jan m ka eseye pale avèk li. Ok? Dèyè manje w ap pase lòt bò, ou w ap pase kay Ti Jan. Nedji, ann konkli, ok? Rann mwen yon sèvis. Pa nan bay tè sa ankò. Kilè w ap vini isit ankò la non? N ap gentan. Ou gen Jezi Kris nan lavi w deja? Deja gen pwoblèm mwen w ap vin pale m de Jezi. Ki Jezi sa? Men se Jezi ki ka ede w nan sa w ye a frè m. Li ki ka ede m? Wi. Madanm silvouplè fè wout ou tande avè Jezi w la. Non fò w ka tande m, ou pa ka kouri dèyè m konsa. Kite la pou ou. Non, m ta renmen pou. Madanm ou radote twòp nan radòt Jezi w ap vin ban m nan. Kite la pou ou tande. Pa bliye Jezi renmen w frè m. Ebyen ok. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa, ok. Ann ale, n ap gentan pale sou sa deja. Men mwen, m pral lòt bò a la. Pa gen pwoblèm. Bò tè Marikamèl la, m pral voye de twa pye patat la pou m jwenn yo. Anben degaje w. M panse w ta jwenn kèk pou w te tann pou w te jwenn kèk. Non, pa bezwen fatige w. Enben, sa w panse m ta fouye kèk pou w voye nan valiz ou? Anben pa pwoblèm non, ale non, m ap ret tann ou men deja m pral kontinye ranje kò m la, m pral fè kèk bagay tou, m ap ret tann ou. Men tann mwen non. Fè rapid non, tann mwen non. Ban m konte dlo a, ban m ede w pote non. Ban m ede w pote monchè. Wè misye fatige m tou. Mwen, m pa di w non monchè. Anben Nedji pa gen pwoblèm non menn. M ap. Mete w la. Pa gen pwoblèm non frè. Yo, m ale papa, e pa tout mwen m ke ale a non menn. Monchè men, n ap gentan pale, kòm ou di w ap vin wè m ankò. M ap vin wè w, pa gen pwoblèm. N ap pale sou sa. Pa gen pwoblèm, ale. Sa k genyen m a di w. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon sa pou menm jennonm, kay sa kay manman w a papa w li ye pou w ap frape pòt la konsa, ou t ap demonte pòt la? Sa kay manman m a papa m men m gen enterè m anndan anba. Ki enterè w gen anndan la? Bon frè m nan, sa fè de twa jou depi m pa ka tande mennaj mwen, li di m se ou ki gen telefòn nan, e telefòn nan m vin chache la ba l, men m p ap deplase san li non frè m. Ou vin chache telefòn nan? Wi, e m vin chache. Pa gen pwoblèm, tann mwen m ap chache. Alò tenten, ou pa t ban mwen, ou te wè sa k t ap rive w. Gade w kaka, e pa m ti rale. Kala manje pou joumou m la zaboka. Mwen kap fè bagay. Jodi a la m pap fè kou rate menm. Jodi a la. M pap fè kou rate menm. Ki bò kay misye ye la? Nan ki zòn? Yo te di m nan zòn nan la kay misye ye. M poko konn nan ki zòn. M poko konn nan ki zòn non kay misye ye la. Fò m ale la. Jodi a la m pap fè kou rate menm. M maske kò m la pou m al nan ki zòn kay misye ye. Kounya la, kounya la, se kounya k pral gen kòz. Wè la, Stevenson ale, m pral nan mouda misye la. Ou t wè Stevenson ale, e Stevenson ki tap fè kaka. Li te pran pòz lap pale a misye, chak jou m pale avèl, lap pale a misye. Wè kounya la, antre m antre lakay mwen la, m pral pran manchèt mwen la, wè lòt jou. Lòt jou m rale manchèt sou mwen, devan Stevenson la, Stevenson ap pale kaka, wè m pa di anyen, wè mwen m retounen, m retounen la, manchèt mwen m pral pran. Mwen a misye la, e kounya k pral gen koze. Bon men m pa gen pwoblèm avèl. Mwen, bon mwen, Stevenson li te pè Stevenson, Stevenson tap pale avèl. Oh wi te di jan, se pa, mwen m pa nan bagay ton di jan. Mwen m pa nan bagay, e kounya k pral gen bagay. Mwen m pa gen pwoblèm avèl, e kounya k pral gen bagay. Manchèt mwen pa pran, m pa pran tan la, m gen de joumou la, lè m fin boule joumou la, m. m p ap fin manyen l non, depi l kouri la, m mete l nan dife, bon, m ap tou al nan mouda misye. Ah, li konnen kiyès, bon, li konnen kiyès ki Nedji a tou. Li konnen. Oh, oh, Steve, sa k genyen men? Oh, nèg koze papa. Sa w konvoke konsa men? Si papa, koze mwen mwen pa fè la men. Yo, yo, sa k gen la papa? Doulè men. Ah, e la misye rete a? E nan zòn sa yo di misye rete a? Pral fè l konn. Pye m ap kase. Mezanmi anmwe.